Kòman sa la? Yeah, Bob Store li ye. Yeah, e sa menm wi. Non, gen Bob Store, gen Bob Nino Store. Ah, Bob Nino Store la nan mwen la. Yeah, nan Bob Nino Store. Ah, di e la ki orijinal la menm. E, non, tout espas yo se orijinalite. Men la, La se la m pi stab. 100% li. Men la w ap jwenn Bob. Lòt espas la, se stock m fè la, epi gen kèk moun ki bay moun sèvis la. Ou konprann? Donk, ou bezwen pafen, deodoran, shampoo, rens pou medam yo, lenjri, ou konprann? Pwodui pou moun ki vle pèdi pwa. E nan Bob Store? E nan Bob Store. Bagay kraze MC a sou track la. Yeah. Pa wè si l t ap byen lage non. E bagay. Oh! Mezanmi. Sa yo se pou kliyan ki vle teste pwodui, ou konprann? Fè tès kounye a la. Ou konprann? Non, men gaspiye, pa gen danje. Konprann? Videyo a gen bagay. Non, gen bagay. Antre a, ou konprann, gen bagay. Ay, m pa bezwen linèt pou m wè sa k gen la menm, ou wè? Kòman jèn ayisyen. Mèsi, man. Fò m di nou sa, m kòmanse a 70 reais. Ou konprann? 70 reais? 70 reais. M te achte 3 krèm avèk 3 savon. Ou konprann? Nan fen 2017. Men jounen jodi a, gade kote l ye. Non, kounye a m pase avèk. Talè, a kòman w kòmanse? 70 reais. M ap site non moun ki te endike m kisa pou m te achte a, li rele Daniel nan sant lan. Fabio. Ou konprann, m te achte 3 savon a 3 krèm. Epi bon, 2 ane pli ta, ou konnen m kanpe travay, m pa travay pou salè ankò. Epi m balanse nan biznis mwen pandan epidemi an, m itilize e sa m te ka di la, e kriz la pou m te ka sòti tèt mwen, ou konprann? Paske m te fè yon etid sou kriz 1981, 1929, 1930, epi m te itilize menm taktik ke Brezil, Etazini te itilize pou yo te sòti tèt yo, ou konprann, de kriz sa yo t ap, ki te peze lou sou do yo a, ou konprann, donk, epi jodi a men mwen, ou konprann, a 70 reais, ou konprann. Felisitasyon. Patrimwàn nou. Sa menm sa nou fè nan biznis la? Patrimwàn nou. Mwen menm jodi a, se yon gran jou pou mwen. Sa fè lontan patizan sa zanmi m, frè m, di m pou m vizite l. Gras a Johnson. Pou m vizite l, m te di bon, jodi a fò m te pran tan sa pou m pase bay misye love la. Anpil respè e gen bagay nan kay la. Mwen, si w wè m santi bon, m santi bon anpil. Bon. Non, sa se verite, sa se verite. Non, sa kounye a, e nan mezi w ap pase non. Sa vle di, ou tou santi bon. Tout moun wè w pa bezwen linèt pou yo wè sa la menm. Pa bezwen linèt. Ou pa wè kote ou ye la menm. A di ou vin la ou pa konn kisa pou w pran. Pandan w di kèt ban m pran sa. Pandan w pral pran sa w met sou ou, ou di kèt sa genlè pi bon. Bon mwen m pa byen konnen men si chaje pafen la mwen menm sa e mak prefere m. Lè m vin nan Brezil e mak prefere m. Yeah, yeah. Exactement. Sa pafen sa peze lou. Mak prefere m. Wè sa? Mak prefere m mwen menm. Sa peze. Yeah, sa m konn sa e verite. Sa m di la, on bagay konsa li ye, on bagay konsa li ye. Nou pa Ayisyen pa ipokrizi non, nou nou bay èd nou, nou bay kouraj nou. Mwen m pa nan bay love an SM peace mwen menm. Lè ou wè m di w wi, wi se on nèg konsa m ye. M ka lèd men kè m pwòp, ou wè sa m di w? Exactement, sa se verite. That's the way it is, yo. E pou m ka di nou sa, e m arive genyen tout Ayisyen m gen kòm kliyan yo k ap achte pafen nan men m. E gras a Johnson, sa a pa gen manti. Chapo ba, Ayisyen sa se verite, sa kit devan l, kit dèyè li, m toujou repete sa, e l konnen l, donk e misye ki ban m tout kliyan m genyen. Ou konprann? Pandansetan, ban m tou pwofite di yon bagay sou odyo, sou videyo a la. E m kwè ke nan antouraj ou gen moun ki voye minit pou Ayiti, Santo Domingo, ou konprann? Donk depi nou bezwen minit achte pou n fè kè fanmi nou an Ayiti kontan, nou mèt kontakte m oubyen kontakte Johnson, l ap ban n sèvis sa, ou konprann? Rapid vit. An gwo, an detay nou fè sa byen rapid. Ann gade yon bagay devan, kòman devan ye, ou konprann? Nan devan gen bagay. Sa se antre a, ou konprann? Ok. Sa se antre a. Ok. La, n ap travay avèk Tupperware. Tupperware li menm li pa gen mezi bouda. Eskize m m repete l konsa. Donk, mak sa, kit Lèzetazini, Brezil, tout peyi ke w ka rankontre l, li pa gen anfas. Mwen m travay avè l, m se yon lidè ladan l. Ou konprann? M se yon lidè. Ann avanse. Demilus ki gen, ki fonde. Ok, ki pran nesans li depi an 1945 yo. M ap travay avèk mak sa tou. Lè m di travay, m revann pwodui yo. M se nimewo 1 nan moun ki founi plis pwodui Demilus nan rejyon kote m ap viv la. E m se nimewo 1, m se nimewo 1 E nan ekip ke m ye a ki gen plis pase 500 moun, ok, mwen menm, Demilous, kòm Ayisyen, epi kòm yon gason ankò. Konprann? Demilous sa e lenjri li ye. Donk, tout sa rantre. Ann ap gade avni an. M se inik, m se inik e sèl Ayisyen ki gen biznis nan avni sa. E m ta renmen lòt Ayisyen vini tou pou yo te ka akonpanye m. M gen. Tá tudo certo aqui? Certo, certo. Epi m genyen, m gen 2 biznis bò isi a la. M gen youn anlè a la, epi m gen youn antre a la, ki se Bob. Ebyen se moun yo wè, Bob Nilo Store. Epi lòt anlè a se Bob Store. Nilo, ki sinifi Nil, ki se pi gran flèv nan mond lan, apre Amazon. Flèv sa sitiye an Afrik. Ok. M t ap mache pou m te ka jwenn yon non pou m te ka bay biznis mwen. Biznis sa gen 6 mwa. Wè li pran konsa. E m t ap chèche yon non pou m te ka ba li. Enfliyans ou wè flèv sa genyen nan tout Afrik la, se menm enfliyans sa m konte pou biznis mwen an genyen tou. Nou gen yon antrepriz lòt bò a la anfas nou an ki fè livrezon nan tout Brezil. Biznis mwen an tou fè menm bagay la. Nou fè livrezon nan tout Brezil. Konprann? Kit se pafen, lenjri. Ah bon bagay la map leve l m pale avè l. Non pa gen danje. Bon bagay la map leve l m pale avè l. Met alèz wi. Ah ou pa gen sa pou di mon bèl. Gade yon bagay serye misye wè. Ah bay. Sa se yon bagay serye. Sa tout moun Ayiti konnen mwen bagay sa m toujou genyen yo. Alèz. Non sa tou pou ou. Ah bon. Bob la byen la. Ou konprann? E banm di nou yon bagay, sa nap gade a la li mwens ke sa m genyen, sa nou wè yo la devan je nou ok. Ay sa mwen poko anyen. Paske espas la piti, kontni an gran, lè m pale de kontni tout sa k anndan. Gen kamera kap filme l tou. Yeah, gen kamera nan tout bagay la. Ou konprann? Donk gen yon rezon ki fè nou pa wè anplwaye mwen yo, gen yon rezon ki fè nou pa wè yo, men gen moun ki travay avè nou. Ok? Onè respè pou nou. M panse nou wè tout bagay, sa e pa djòlè nou wè gen bagay. Sa se yon kado. Sa se yon kado. Yon dam ki te soti Lèzetazini fè pou nou. Li menm ki fè sa. Bob Nilo Store. Ok. Bon men kabinè mesye a, li al chita pou l resevwa moun. Kabinè li bagay nòmal. E pa tout Ayisyen k ap fè sa. Ou ba l yon vizit yon premye fwa nan biznis li. Malgre li menm li fè enterè a. Kòmsi lè nou achte yon bagay li pote l pou nou. Nèg ke parèt, li fè nou konfyans, li mete nou al chita nan espas kote l chita pou l vann bagay li. Entrega se yon mo ki sinifi livrezon, kòmsi mwen livre Exactly. machandiz la. Sa vle di nou wè gen bagay la mezanmi. Si yon Ayisyen ap viv Brezil, ou rekonèt bon ou pa santi bon, w ap fè pale Ayisyen mal, e pa fòt li. Non sèlman li ba w avantaj, li pa gen pwoblèm ou mèt te fè anpil zon pa peye l, men make sure ke ou met respekte tèt ou. Ou konnen pou biznis la avanse, si w achte fòk ou peye man. Bagay konsa li, sa vle di men m pa ka pale ankò. Tout moun ki pral asiste videyo sa, l ap sou Instagram mwen, l ap sou Facebook, l ap sou kont YouTube mwen. Li twò long m pap ka mete l sou TikTok, l ap twò, l ap, l ap ban m pwoblèm. Men sou YouTube, Instagram, WhatsApp mwen m ap pibliye l sou tout. M panse nou tout, m ap ba nou tout adrès ki genyen, tout jan nou ka fè ba yo. Nou ka achte yo online nan bagay misye a tou. L ap voye yo ba nou nenpòt kote ke nou ye. Se enpòtan pou m te vin la. Bob man, one love man. Bon travay man, bon siksè pou ou man. Romel, afè pa m toutan, mesye m kontan. Epi m ap tou voye yon gwo kout chapo bay moun ki travay tout kote nan peyi Brezil, espesyalman Ceasa. Konprann, se yon kwen ke m konnen byen. E moun nan sant yo, ou konprann, mèsi. Paske san nou menm m pa t ap ka grandi. Ou konnen m pa ka fè sa, m pa bay yon blag. Lè m vin Brezil, lè m rive Ceasa, konn sa m di? Ceasa, kapital Ayiti. Pou tèlman m wè gen Ayisyen la. Si m grandi jodi a, e pa lòt kote l ye. Ceasa k mete m jwenn m fre konsa. Alèz, sa se verite. Bye bye. E si n santi bon? Sa k mete nou Sa k mete nou santi bon konsa? Bob Nilo Store. On bagay konsa l ye. Chapo ba. M panse plis respè pou nou, yon lòt fwa n a pale, n ap vin fè yon lòt vizit ki pi gran. Konsa nou gen dwa mennen moun vin anndan la pou achte ba yo soti pa stòk, epi tout ba fèt nòmal. Epi priye Bondye tou pou ba yo moute plis. Menm jan ou wè n ka nan ti kwen sa n ap fè. Lè m di ti kwen, gran bagay wi. On lè w ka vin la se asansè, ou pran yon bengèt la se liy w ap pran pou jwenn pwodui anndan paske Bondye pa gen anyen li pa ka fè depi w kwè nan siksè. You know what it is, konn sa l ye deja. Oh, família. Um segundo. Ai, tudo bem? Men se te konsa, n ale Romel, di dènye mo w. N ale, fò m met yon ti pafen sou mwen, ou konn sa l ye. Fò m mete ti pafen sou mwen. Pran tèt pafen an mwen, wè l, li tonbe. Gade sa manke genyen. Li pa fite. Malbec. Li pa fite. Met pafen fanm an met pafen gason. Hein, ou vin gaspiye pafen nèg la la menm. Ase ou vin fè reklam nou vin gaspiye pafen nèg la menm. Yo konprann Brezil la pa konsa non papa. Ok, se te yon plezi. Romel, yon bagay konsa li ye. M ap chache sa lontan. Gad kote m jwenn li. M konn posede sa yo deja wi. Men sa la m jwenn li la. La pou lavi. You know what it is. Bob, in a store. Chapo ba, bon travay man.